Hey, Oli Tubers! Fè pitit bonè se yon bagay nou wè trè mal nan sosyete pa nou an ann Ayiti. Men souvan nou pa janm eseye panse ak lòt peyi yo sou sijè sa. Lè yon jenn tifi rive ansent nan yon laj nou estime ki twò piti, anpil fwa se ant 14 a 17 an, nou gade l trè mal e jenn tifi sa le pli souvan ap eseye kache sa. Si w te gen nan tèt ou 13, 14 an se pi piti laj yon jenn tifi konn rive ansent, nan videyo jodi a m pral pale w de 10 pi jèn manman ke mond lan konnen deja. Pifò nan yo gen mwens ke 10 an. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn istwa pi jèn manman mond lan te konnen an. Li te gen 5 an lè l te fè premye pitit li. Like videyo a si w renmen sijè a, abòne ak chanèl la epi aktive ti bouton klòch la si w poko fè sa pou w ka toujou konnen lè nou pibliye yon nouvo videyo. Ann kòmanse! Laura Villanueva. Li se yon Perivyèn. Li soti nan yon pwovens ki rele Leoncio Prado nan yon rejyon ki rele Huánuco o Pewou. 24 jen 2011, 5 an avan dizyèm anivèsè Laura, nan lannuit te gen yon gwo fèt nan rejyon an nan okazyon festivite de la Sen Jan. Se nan okazyon sa a, yon vwazen l te pwofite vyole l e sesi pandan 3 fwa nan sèl nwit lan. Misye gen 45 an, li rele Gaudencio Castañeda Pulido, yon ansyen sòlda men ki toujou gen zam li. Misye se te ansyen mennaj grand sè Laura ki te gen 17 an, yon mennaj fòse ki te menm arive fè pitit pou li. Aprè li fin vyole Laura jou swa a, manmzèl te oblije poze l san l pa t denonse sa. Se apre 3 mwa edmi, pandan yo te mennen Laura lopital paske yon sèpan te mòde l nan pye, ki fè paran l te resi vin dekouvri ke l ansent a laj de 10 an 6 mwa. Selon sa medya yo rapòte, misye te gentan sove anvan yo te arete l. Tanzantan l ap rele fanmi Laura, fè yo menas pou yo ka bay bagay sa vag. Fen janvye 2012, Laura te rive akouche yon ti gason l te rele Justin pa sezaryèn apre 7 mwa gwosès. Erezman, yo te vin mare sitwayen an. Pou pi piti, li gen pou l pran 35 an prizon oubyen yo ka kondane l a pèpetwite. Daphne Aboite, yon ti Meksikèn ki te gen egzakteman 9 an lè l te akouche pa sezaryèn le 27 janvye 2013 yon pitit fi ke yo te rele Maria. Li te peze 2,7 kilogram pou sèlman 50 santimèt. Li pa t gen pwa ak tay yon bebe nòmal. Daprè sa Daphne te fè paran l konnen, pitit la se te pou yon ti mennaj li te gen sou katye a ki te gen 17 an. Li t ap viv ak manman l Gloria, 42 zan, bòpè l Abundio ki te gen 44 an li menm, epi 5 frè e sè li. Men kòm nou konnen pawòl papa pale, yo te vin dekouvri ke se bòpè a ki te papa pitit la, piske li te konn pandan plizyè fwa sèvi ak Daphne pou fanm li. E tout sa a, manman an te konplis tou. Verite a te rete kache pandan lontan e lajistis pa t janm rive fè swit nesesè yo vrèman, malerezman. Leila Mafi, yon Iranyèn ki te gen 9 an. Depi lè l te gen 8 an, manman l te kòmanse pran kòb nan men yon pitit gason l ki se gran frè Leila pou l ka kouche avè l. Wi, jan w tande a, manman an te non sèlman okouran ke gran frè a gen rapò seksyèl ak ti sè a, men li te konn pran lajan nan men gran frè a pou l ka kite kou a pase. Li te menm arive fè 3 pitit pou frè a, youn a laj de 9 an epi 2 jimo a laj de 14 an. Lajistis te rive mare ni frè a ni Leila tou lè l te gen 19 an paske yo te estime li vin gen ase laj pou l te konprann ke l pa t dwe kontinye nan yon relasyon konsa. Men aprè, yo te vin lage Leila paske doktè yo te revele ke l te gen yon maladi ki fè malgre li majè, li te gen mantal yon timoun 8 an. Anya. Jeneralman, laj pibète pou yon tifi varye ant 9 a 12 an. Men, Anya li menm, li te atenn pa l la depi a laj de 7 an. Kèk tan aprè, li te kòmanse ap fè parèt dè sentom de gwosès, vant ap monte. Men, paran l pa t janm panse ak zafè ansent pou yon timoun konsa, yo te plis panse ke se gwosi l t ap gwosi oubyen li ka t ap devlope kèk maladi. Se jis aprè, lè yo te deside al lopital ak li, yo te reyalize ke l ansent. E se yon vwazen l ki te ansent li aprè li te fin abize l, yon ti gason ki te genyen sèlman 13 an. Anya te akouche a laj de 8 an e 7 mwa, li te devni pi jèn manman ke yo te konnen an Risi e sitou an Ewop de Lès pou 60 dènye ane yo. Hilda, yon Perivyèn ki t ap viv ak manman l. nan yon sèl ti bout chanm kay a Lima nan peyi Pewou. Yo te vin gen yon neve yo ki te vin viv ak yo akoz li te yon òfelen, li pa t gen kote pou l te rete. Li te gen 22 zan. Kèk tan aprè, Hilda te kòmanse gen kèk ti malèz, lè y al lopital avè l, yo te jwenn rezilta ke li ansent. Kèk mwa aprè, yo te vin dekouvri ke se kouzen an ki te vyole l nan yon lannuit epi l te tou ansent. Erezman, lajistis te arive met men sou misye, yo te flanke l dèyè bawo. Mòmzi. Nou dakò ke chak peyi gen kilti yo, yo gen de tradisyon ki pwòp a yo menm. Men, sa pa anpeche ke nou konn twouve enkwayab oubyen kategorikman pa dakò ak yon seri de kilti ou tradisyon ke lòt peyi genyen. Kòm nou konnen, anpil peyi an Afrik konsidere poligami nan ka yon gason ke se yon bagay ki nòmal e yo gen de lòt kilti ki anpil fwa an dezakò ak sa nou rele lamoral. C'était le cas pou peyi Nijerya nan lane 1884, kote ke paran Mòmzi, sou baz kilti ak tradisyon peyi sa te adopte, te aksepte bay le chef Akiri de Calabar tifi yo a kòm fanm a laj de 7 an sèlman. Mòmzi te arive fè pitit pou chèf la, lè sa a l te genyen sèlman 8 an e 4 mwa. E bizarman, pitit la li menm te arive fè pitit tou, lè sa l te gen laj 8 an e 8 mwa. Sa vle di, Mòmzi te vin arive pi jèn grann ke mond lan te konnen a laj de 17 an sèlman. Anna Mumenthaler, née le 2 février 1751 à Lauperswil en Suisse, se te yon moun vrèman enkwayab pou fason kò l te fonksyone. Li te atenn menopoz li a sèlman 52 zan, li te mouri a 75 an, Men sa ki te vrèman etone lemond nan li a, se lè li te kòmanse gen règ li a laj de 2 zan sèlman. Le 5 desanm 1759, li te gen 8 an e 9 mwa. Li te deja gen premye pitit li, yon tifi ki te malerezman soti nan vant li tou mouri. La petite histoire te revele ke pitit sa a se te pou yon bon zanmi papa Ana, Dieu soit loué, yo te rive mare misye. Yelizaveta Grichenko. Li te gen yon ti non ki te rele Liza. Le 19 out 1934, 5 jou aprè l te fin fete sizyèm anivèsè li, yo te kouri nan yon lopital avè l a Kharkov ann Ikrèn ki te fè pati de l'URSS a lepòk pou l te ka akouche. Yon akouchman ki pa t fasil ditou paske se sezaryèn yo te oblije fè li. E alepòk se pa t yon bagay yo te ko vrèman metrize. Kanmenm, yo te rive met pitit la deyò malgre li te soti tou mouri. Men, sa ki te rive biza e menm fristran nan istwa a, se te papa pitit la. Fwa sa a, se pa t ni yon vwazen, ni yon kouzen, se te granpè Liza. Ash. Se sou non sa a yo konnen tifi sa a, yon endyèn, li te pran nesans le premye oktòb 1925. Le 7 jen 1932, li te akouche premye pitit li pa sezaryèn nan yon lopital Victoria Zanana a New Delhi ann End. Lè sa a, li te gen sèlman 6 an e 6 mwa. Lè yo te mennen l lopital la, se pa t vrèman pou l al akouche, men se paske li t ap plede soufri ak yon doulè anba ti vant, yo te menm panse se yon timè k ap devlope nan li. Piske li potko janm gen règ li yon jou, menm tete l potko vrèman devlope, malgre sa, li te alete timoun nan san pwoblèm pandan 9 mwa. Fanmi Ash pa t janm rive revele kiyès ki te papa pitit la pou de rezon se sèl yo menm ki ka eksplike. Lina Medina. Non konplè l se te Lina Vanessa Medina. Li te pran nesans le 27 septanm 1933 nan yon vilaj ki rele Ti Krapo a Lima, o Pewou. Lina make listwa kòm pi jèn manman ke mond lan te konnen. Swit a kèk malèz li te genyen fen mas 1939, yo te mennen l lopital pou yo te konnen kisa l genyen. Se jou sa a yo te dekouvri ke Lina, yon timoun sèlman 5 an, te gentan gen 7 mwa depi l ansent. Medsen yo te fè konnen ke li te antre an pibète prekòs, sa vle di li te kòmanse gen règ li depi a laj de 3 zan. Malgre tout enkapasite li te genyen pou li te ka pouse yon timoun, li te arive akouche pitit la kanmenm pa sezaryèn, yon ti gason yo te rele Gerardo. Lè sa a, li te gen egzakteman 5 an e 7 mwa e 21 jou. Yo te arete papa Lina antanke moun yo te sispèk ki papa pitit la, men yo te vin lage l aprè yon ti tan paske yo pa t rive jwenn ase de prèv vrèman. Nou rive nan fen videyo a, kounye a li rete pou ale nan espas kòmantè la pou di nou kisa w panse de paran timoun sa yo ki te arive vyole yo a, ki santans yo merite daprè nou menm. Pa bliye like videyo a si w te renmen sijè a, abòne ak chanèl la epi aktive ti bouton klòch la si w poko fè sa. Epi pataje videyo a ak tout zanmi, fanmi ou estime ki renmen sijè a tou. N ap kwaze nan yon lòt videyo.